Men mwen wi cheri. Baby, ou konnen m pa ka manje bwè san m pa wè w. Enben, si w wè sa w pran reto san w pa wè m wi. Kyèt, ok, pa wè cheri. M ap okipe w. Pa wè cheri, m nève w a mwen cheri. M pa ka pa bò kote w. Lè m bò kote w m santi m byen paske m ap viv. Ou konnen cheri. Wi cheri. Ou konnen mennaj ou menm. M konn sa papi. Baby, si w bò kote m gen pwoblèm kè. Non. Alo? Bebe! Non cheri, m ap lave. Woy, bebe m pa di w depi m maten m ap lave. Epi yo koke yo mètdam. Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. Ban m fin lave lè w rantre n a pale cheri. Jhon koupe sa a mwen. Dakò. Sa k gen isi? E de chantè pale. Wi, enpav la wi. Jhon koupe sa a mwen. E tan m poko genyen pou m kite vye mawozo yo bay pou krik la pou m vin jwenn ou wi. Oh, ou konnen m pa ka leve konsa pou m kite l. Fò m kite mawozo a. M ap vini baby, fò w pran pasyans. Woy cheri men krik, ale. Koze k gen isi? E de chantè pale. Bebe m sot tann rad yo kay Nathalie a. Epi yo koke yo mètdam. Wi manmi, wi manmi, pa fè just bòt cheri, m renmen jan w lave rad yo cheri. Wi bebe. Bebe nan la ou ye. Pa fè just bòt cheri. Ah bebe. Fòm ba w lanmou. San fè m konsa. M di eh! Misye pral kraze peyi a. Koze k gen isi? Poukisa minòt sa? Bon e vòlò e. Koze k gen isi? E de chantè pale. Koze isi yo anpil.